Your sweetness is my weakness. I try to resist, but it is useless. And your happiness is my business. Everything you need, na him I go give you because of likeness. Yeah, man, jodi a la, man, sa ka lekòl, man. A, sa k cho menm? Ya, men nou konnen n poze, papa. Monchè, bon, moun bò isi a, yo gon abitid, men, pou yo vin mande moun enfòmasyon. Jodi a la, m pare pou yo, baz. M ap voye anlè, m pa trap yo. M ap pran pòz m pa ayisyen. M pa tande kreyòl menm. Yo, e pa manti vre non, papa. Paske moun sa yo, petèt tout jounen ap pase la, mande moun enfòmasyon, tandiske e pa yon bon enfòmasyon y ap mande moun. Mwen jodi a la, m pare pou yo. Premye moun k ap reponn yo, genlè e mwen. Paske mwen, m pa konn sa m pale, zanmi. M pa konn si m pale kreyòl, m pa konn si m pale fransè, m pa konnen. Donk, m pare pou yo jodi a, brother. Monchè, ou fin pale. Wi, n ap pare pou yo. N ap pare pou yo, brother. Bon frè. Wi. Men sa yo tou ap mache san bezwen. Wi, men. Fo enfòmasyon, men. Ah, monchè. Anmède sante moun. Ah, ok. Wè, jodi a. M pare pou yo jodi a. M pa vin fè moun yo kouri la. Sitwayen ap vin la. A ti chemiz sou zanzo pastè, a ti katab li nan men. Ok, n ap pare pou yo. N ap swiv. Ou ka wè yon enfòmasyon l ap vin mande. Sa nou ye? Wi, men nou konnen. Nou pa wè, nou pa mande enfòmasyon. N ap pare pou yo, pa okipe, brother. Pou sa menm, kòman travay la ye menm? Chè, travay la di anpil, wi, brother. Mwen gon bagay la m bezwen fè pou nou la. Antanke m gentan wè se konpatriyòt mwen nou ye, e siman ke se Ayisyen nou ye. I gon delivrans, m gon bagay m bezwen fè pou nou la. M bezwen la, mesye. Ayisyen nou ye? What? What? E pa Ayisyen nou ye? What did you say? Ayisyen. Enben, mesye, m panse se Ayisyen nou te ye, eskize m wi. E se viza Joe Biden te ban m bay Ayisyen, men piske m wè nou se what n ap di, e siman nou ki te ameriken deja, nou pa bezwen viza sa. Se pou Ayisyen viza ye. Mèsi anpil mesye, se sa m t ap bay, se viza Biden te ban m bay. Ok, pa gen pwoblèm mesye. Nou pale kreyòl piti piti. Tale, kòman nou pale kreyòl la mesye? Nou pale kreyòl la piti piti. Nou pale kreyòl piti piti. Wi. Nou pa pale anpil kreyòl. Ah, ok. Viza sa pa pou moun ki pale kreyòl piti piti. Se yon viza ki pou moun ki pale kreyòl gwo. Kòman? Manman frenk. Ou banm pran w la.